Bonjou, bonswa tout moun k ap vizyalize videyo sa a. Jodi a nou pote yon videyo pou kapab ede w anpil si w twouve w nan sitiyasyon sa a. Byen anvan, si w poko abòne sonje pou abòne a chanèl la epi aktive ti klòch la paske se sèl konsa ou ka ede nou avanse. Kòman pou geri de maladi enkirab. Anpil nan moun k ap gade videyo sa a gen yon twoub oubyen yon maladi ke doktè di ki enkirab. Ebyen, men 3 konsèy pou geri e pwoteje sante w. Premyèman, ou ka nan yon enpas men lavi pa fini. Depi w gen lafwa anyen pa enposib, li enpòtan pou kenbe tèt ou, lafwa w ap ede w simonte tout eprèv kew ka rankontre. E sa l ap ede w òganis ou pandan enpovis ou ap sekrete omòn ou pou mete w alèz. Dezyèmman, se pa panse ak maladi ou genyen an donk ak moun pwòch ou ap souvan di w sa w ap toujou wè yo renmen fè w bliye pwoblèm ou. Ebyen lè w rete ap panse ak maladi a ou ba l plis opòtinite pou l anvayi w. Anvan nou inbox sou twazyèm nan pa bliye abòne epi aktive ti klòch la. Twazyèmman, bat pou swiv plizyè espesyalis paske doktè yo konn twonpe yo de dyanostik yo genyen de yo a. E sitou pa neglije priye zanmi m nou fini ak videyo a si w te renmen l pataje l si w gen yon moun ki nan ka pataje l ba li. Merci.